Yes, 1 2 1 2, m ap envite tout moun nan yon pwogram k ap fèt 25 jiyè, se Happy Birthday Bazò Ayiti. Vwazen! 1 2 check, vwazen! Vwazen genlè pa la. M pa konprann frè. Èske men vye bout kay sa èske e mwen pou mwen avan m te lwe l? Vwazen non e non pwogram m t ap envite w wi. Pwogram kisa frè? Mwen menm. Bazò Ayiti. Sa l genyen l mouri? 25 jiyè e fèt li. L ap fè yon bèl pwogram. M t ap envite w ladan. Ou di yon gwo bagay la. Yon bèl pwogram wi, ap gen yon pakèt lòt atis la wi. Relax. Depi w pale de pwogram sa vle di an anglè m ap jwenn eating, sa vle di èske m ap jwenn manje. Manje? M ap jwenn drinking, sa vle di m ap jwenn bwè. Gen manje, gen bwè! Oh oh! Enben. Nan pwogram nan. Ki dat ou di m ankò? 25 jiyè, Bazò Ayiti ap fete. Pool party! Non, sa vle di si w di m pool party ap gen pisin tou. E nan pisin wi l ap fèt, Dèlma 75. Frè pa m, sa vle di èske Farinay, fò m al met ti frechè wi paske ou konnen lè w pral jan de kote sa yo ap plen atis. M pa konn kiyès k ap la. Ebyen m ap tann ou, m ap kontinye pase mesaj la. E m te vin ba w mesaj la. Hello, hello, tès, 1 2. Bazò Ayiti ap fete le 25 jiyè.